Bò isit la, e m kontan fè ke nou pou, w ap veye pou nou pa. Hey! M resi cho nan lari. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Kote? Kisa m ap fè la? Ah cheri, yo, chè, anndan, anndan, bèl ou menm, bèl kote m mennen w la a wi. Mon Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Wi cheri, m tande. Men, jan m wè, jan m ap gade a la, mwen renmen tout sa yo wi. Oh wi, mwen pran yo. Ah, gen yon bagay la ou ta. Sa fre wi. Mwen achte nèg a kongo, mwen degaje, mwen achte nèg a lajan. Sa rèd anpil wi. Sa li mèt koute 10 000 dola fò m genyen nou fè. Koze k gen isi? Rèd anpil wi menn. Kèt. Vin al chache rad, vin al chache rad. Nan bagay la pran nèg ki gen lajan menn. Ah, ou pa ta believe that? Ou prezante sa w vle. Chet, cheri, m ap met sa la toujou. Si m pa jwenn youn pi renmen, m ap mete. Alèz, anbèt. Ay. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. An pran sa la. An la m kote. Manje, manje. Pa bay moun yo twòp travay non. M pa sonje kote. Ha? L ap pull up li talè, pa byen gen plas. Ti John relage l nan tèt 90 lan ankò. L ap pull up li talè, pa byen gen plas. Ah, mwen zoom. Ah, Chet! Sa rèd wi. Kèt men. Sa rèd. Ay, cheri, ou mèt al pran sa. Apre sa, apre sa, m ap pull up lòt jan. M ap gade toujou. Ban m al pran pri sa, mwen konbe kòb. Mwen pran mayo pantalon. M ap pran tout, w ap wè. Se twò bon. Bon, m ap pran menm sa k pa bon an. Paske gen ti frè m, gen gran frè, w ap konprann. M pran tout. Dat mwen menm sa k chache la, pou ka jwenn bon moun konsa tou. Se mawozo sa yo. Mwen wè yon gout sou li non. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Gade sa pou met la. Bon pou ti kòb jodi a. Ay, bon pou anyen la. Yo, sa ka gade men. Jose frè m, yo, m ap yon Lady la menm. Pran sa la pou li la, eh. Yo, Lady a bezwen pil rad la. Kòm yo, konbyen kòb? La pa twò chè non. Konbyen kòb sa a koute la menm men? Bon, kòm mwen resan menn. Ou mèt pran sa pou yon 2200 goud menn. 2200 dola? 100 dola US wi menn. Ah monchè ou konnen bò isit la e bagay orijinal nou vann. US li ye menm mon. Yo, m pap ba w manti menn. Yo, ou konn sa m ap fè la menn? M pral lakay la la menn. Al lakay ou. M pral dè lajan menn, m ap kite Lady a fè yon 2 minit la menn. Bon, sa m bon fè frè m. Non monchè. Yo, yo, m ap tounen monchè, m ap kite Lady a la menn. Epi pou m ale menn. Sa w panse? M pral dè kòb la menn. Konn sa m di w la? Ou konn se machin mwen pi devan an tou ba yo. M ap jere sa menn. M ap fin dò vre bro. Respè. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Wi. E kisa m te wè talè a? Ay, sa. Ay, sa. Sa. A bon pou gran frè. Wi, a bon. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou pa wè yon ti patnè ki te vini a tenis a mwen? Misye fèk soti la, li di l al don kòb pou ou, l ap vini, al don kòb pou li ka peye. Woy! Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Misye pase sou mwen. Pa kòmanse tranble la a non. Kòman sa? Li di m lanse m ak kòb li mennen m vin achte sa yo wi. Nèg resan sa pa bon sou mwen. L ap vin talè mwen. Non. Li te di m lanse m ak kòb, m te mande l si l gen kòb sou li, li di m wi l gen kòb. Ale l ale frè. Oh! Li bon sou mwen wi. Li pa fè konnen w peye wi. Oh! E li k t ap peye m mwen, m pa gen kòb nan men m non. Kòman l ye? Bon isit la, depi w gentan kenbe, yo pou ou, w ap peye. Hey! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Hey, mwen si cho nan lavi m. Kote, kisa m ap fè la? Sa w konnen. Enben ou menm ou pi mal ou kite l ale. Koze. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa Ketchema.